Mesye, bonswa. Divès medya kontan salye nou. Jodi a, nou prezan nan plaj Fò Libète a. Kisa ki enterese prezans nou? Bon, nou menm, se AJCP, se yon gwoup jèn nan zòn nan ki konstate tout sa k ap fèt nan plaj la depi prè de 8 an. Yon majistra k ap mal fonksyone avèk kòb plaj la, k ap mal fonksyone ansanm avèk tout moun ozanviwon de plaj la, k ap mal fonksyone avèk vil la. Paske jodi a la, se pa sèl plaj la, se tout kote. Lè nou pran gare woutyè, lè nou pran tout yon seri de deriv k ap fèt nan Fòlibète avèk yon majistra, manda yo fini, se rekondwi yo rekondwi. Jodi a nou mande aba Ti Bouki a tout soufrans sa yo n ap pase ansanm avèk. Veritab revandikasyon nou an se kisa l ye egzakteman? Bon, revandikasyon an klè e jis. Ti Bouki ban nou 2 nèg nan zòn nan ke nou pa konnen. 2 moun ki envante tèt yo nèg lari. Moun sa yo, yo pran atou. Jodi a la, ou gen yon plaj kote nan 3 mwa, nan 3 mwa 8 jou, nou kontwole gen 147 bis ki rantre. Nèg yo touche minimòm nan men bis yo 1150 dola. Nan men ti mini bis yo, yo touche 450 dola. Lè nou fè yon sòm, li vin bay yon afè de 202 800 dola nèg yo gen nan men yo. Sa vle di lè w pran 202 800 dola sa, ou gen bis k ap vini soti Okap, soti tout kote nan depatman an. Lè yo vini, yo pa ka chanje rad, pa gen kote pou fi sere entimite yo, pa gen kote lè moun nan fin benyen omwen karese kò l. Malgre Bouki gen 202 800 dola nan men l, malgre tout lajan k ap pase nan plaj la la, menm yon ti kote pa genyen, si yon moun bezwen fè yon bezwen, ou pa kapab. Lè w gen 2, 3, 4 mil moun yon kote, k ap sèvi, k ap fè 8 èdtan, k ap fè 10 èdtan, kote yo fè bezwen, yo fè bezwen anndan lanmè a, devan lanmè a. Sa vle di, imajine w, lè w gen 5 mil moun, 4 mil moun k ap fè bezwen anndan yon espas, ou ka wè lè lapli tonbe, ki valè dechè, ou ka wè lè van ap vante, ki valè dechè. Paske Bouki li pa tande konsèy. Jodi a sa fè 13 rankont nou fè ak Bouki pou sa pa te fèt jodi a la. E sa w wè nou fè jodi a la, nou kwè pou jiskaske Bouki kite mèri a, n ap goumen. Di nou non, an tèm de demach, kisa nou fè kòm demach bò kote otorite yo? Nou te fè demach oprè de komisè gouvènman an, men nou gen tout prèv. Nou fè 4 rankont avèk komisè gouvènman an. Nou fè 9 rankont avèk delege a, avèk anpil lòt otorite toujou. Yo di Ti Bouki omwen mete lòd, tire plaj la. Li di non, paske san lòd li p ap ka fè lajan chak jou. San lòd li p ap ka omwen konnen 3, 4, 5, 6 mil dola ap rantre nan men l pa jou. Paske jodi a la w ap gade wikenn ki sot pase a la, Ti Bouki gen 18 mil dola plaj la ki rantre nan men l. Lè li pase la li pa kite yon goud. E li p ap regle anyen ansanm avè yo. Jodi a li pa rete Fòlibète, se Tèrye Wouj li rete. Se Tèrye Wouj l ap regle tout afè l. Men lè w wè pou li vin touche lajan, li vini sèlman vin pran lajan plaj la pou l ale, ke anyen pa rete pou kominote a. 1, 2, 3, 4, kisa n ap mande kòm revandikasyon? Pwochèn etap kisa l ye? N ap mande pou otorite yo prese prese mete Ti Bouki atè nan tèt meri a, prese prese pou yo ka fèmen plaj la pou restriktirasyon. Se pa fèmen nèt non, n ap fèmen pou nou mete lòd, n ap fèmen pou ti machann yo lè yo rantre afè a yo an sekirite, n ap fèmen pou moun ki di achte. Plaj la se yon espas piblik li ye, li pa gen moun ki ka achte ladan. Ou pa ka achte yon espas piblik, ou ka lwe yon espas piblik. Ti Bouki pa gen manda 15 an, li pa ka ba moun yon kontra 15 an. Sa yo se abominasyon, se enjistis l ap fè popilasyon. Pwochen etap la demen si Dye vle, kòm li mete manda pou arete nou, n ap prale, kòm n ap gen pou nou fèmen nan prizon oubyen m pa konnen kisa l ap fè avèk nou, men m konnen popilasyon ap kontinye. E sa w wè la, barikad yo, yo p ap janm retire toutan Bouki poko kite mèri a.